Pral nan pwogram, frè. Gon piti k ap bat kò l. Kraze sa. So, pou kraze l? Wi. Misye wè m pou kò m. Misye vin fè frekan avèk ou? Ah, misye pa konn moun, mesye. Misye pa konn moun. Pete tèt misye, monchè. Se moun misye pa konnen. E ou pa t rele l? Ah, e sa k te nan menm nan? Oh. Sa w fè la menm? Ou wè se vire m ap vire nan pisin nan. Eh, gade yon pawòl mesye. Yo, Agiz gen seri de tèt fanm menn, cheve an pa bèl bagay nèt wi menn. Misye ap pull up avè yo vre. Ah, epi m pa wè misye gen kòb non pou l fè tout bagay sa yo menn. Ou pa konn afè ti nèg. Ti bagay konsa. M pa konnen menn. Chaje w. Cheve, pase sa, pase sa, pase sa. Gen la, gen la, gen la, gen la, gen la ti mesye. Gade, gade, gade patnè m yo mesye yo. Ah, mesye, nou pa m pa pale de mwen mesye, non. M konnen tripotay nou ye, nou k ap di de bagay la. Konbyen baz nou ye monchè? Ah, tèt chaje men. Yo, pandan se tan m ap pale w la men, gade, fèk rankontre yon kèt, yon ti granmoun frè m wè li, pito m te rankontre l nan jèn. Misye, nèg sa pa janm pa gen fanm. Ah, monchè, men, misye pa prese monchè. Bon, ou konn se mwen k bon an monchè, gade, ou genlè pa wè. Ti granmoun nan k ap jije m konsa e frè. Bon, ou wè fanm nan la, li pral achte yon machin pou lòt semèn nan la. Tande, ou wè sa, w ap resi ban m nimewo a. W ap resi ban m wi, ban mwen, ban mwen frè m. Ah, tout sa m genyen nou bezwen pran. Ann ale non, 40 07 39 63. Oh, Agiz. Wi. Sa se nimewo manman w ou ban m la. Oh shit! Kòman nimewo manman m nan? Ah, monchè, men, ba, nimewo manman w. Oh shit! Kòman ti granmoun nan? Manman w ap trete ti granmoun nan menm. Hey. Kaka.